Piga Mimi ta gon pwoblèm non mesye. Kanmenm monchè Doni renmen ansanm avè ti sèl. M pa ta renmen Doni ke Mimi gen anyen non menn. Antouka. Mezanmi bagay yo bay tèt fè mal. Frè Mimi an fin fou nan chache Mimi ansanm ak Sniper. Bon sak bèl la, nou pa konn si Mimi mouri, si Mimi disparèt. Pa gen moun konn kote Mimi pase. Antouka, nap swiv! Lanmou timoun, pati 18. Kot Mimi 2 pase la jezi. Depi avan yap chache tifi a yo pa janm ka wèl. Oh. Li tou li bagay. Li ka al kèk kote tou. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Ah, m anfòm wi. Kòm gon bagay m te anvi di w, pandan w tou la, ban m tou di w li. E pa avanyè, y ap chache Bibi, kòmsi ou ap bay tèt ou pwoblèm de sa. Sa k pase? Kot Bibi? Ou pa konnen kote l ye? Ah bebe, te kwè m di w m pa konn anyen de Mimi. M pa t di w sa deja? Bon se zanmi w li te ye. Li te zanmi men dat nou pa pale ankò. Sa vle di besti w zanmi w kounya la li yo pa wè l kounya w ap bay tèt ou pwoblèm de sa. Oh pa fè m sa. M di w dat nou pa pale a tifi a menm. Men sa w tande ou al bay moun pwoblèm la. Ou bay moun pwoblèm fanm. An palan de sa ou manje? Wi mwen manje. Sa w fè pandan jounen an? Ah. Te chita la, mwen bare fanm nan lakay la, te chita la. Ou menm fo ti machin, ou pa anvi mache? Ann vle la. Yo, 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 mwen m pa vle w mache a tifi sa non papa. Kòmsi m wè kounya la w ap pran pòz bay flannè w mache a tifi sa menn. E pa Mimi ou te, e Mimi ou te renmen menn, sa k pase w al nan tifi sa menn. Bon freo, e ou konn ap di pou m renmen avè l epi w kanpe konsa. M te konsa lontan frè m, m te konsa lontan, te gen kèk bagay ki t ap jere, kounya pa gen anyen k ap jere menn. Kite tifi sa menn, pa renmen a lougawou sa baz, renmen ansanm avèk Mimi baz. Mimi son bèl ti fanm li ye menn, imajine w Mimi, kòm tande ap chache l la l gen pwoblèm vrèman, m pa menm konn si se pa manman djab sa k tiye l. Hey, oje kò Doni, banm je ti tèt zen sa, kite manmi jere l. Kòman sa, kòman w pa pale avè m nan? Valè lajanm ou manje wi. Ala ou tout dèyè jèn gason. Ti visye. Valè lajanm ou manje pou l ou bliye. Ti grangou. Oh oh, kote m pran la? M pat janm konnen si w te nan limena nan eta sa non. An e kounya m ap wè vrè koulè w wi. Met se kò w. Ey se kò m wi se kò. Epi sa m tankou eta tat li menm menn. M rayi sa nan misye wi menn. Al chache nèg tande menn, al chache nèg. Manje kò w la. Pa vin fè, pa vin pase nan la sou ti frè m. Ti visye. Ou pa gen kòb, pa nèg ki fanm ki pa gen kòb pa gen nèg. Lajan w poko wè wi. Kèt lajan w poko wè ti visye. M ap pran w tande. Gade yon ti visye l te fin manje lajan li pran ti gason l al avè l. Pa gen pwoblèm, m ap jere w. Si m gon ti kòb la, m ba li, l t ap ke ti gason an avè m wi. Ou wè devan Doni sa, pa gen moun m p ap touye pou li. Tout ap fas tout nèt. Ou fè pye m pouse kokoye tèlman w ap fè m chache Mimi. Mwen, oh! Talè, m ap peye w pou chache, m peye m peye w wi. Epa ou genlè panse ou pa pou bay gratis ban mwen non. Ou tèlman dwe m, ou tèlman dwe m. Avre, gade m fè dread la pa kase don. Ah ou menm, silans sa dread la tout malpwòpte dread la. Mimi, kot Mimi? Ah monchè, monchè, ban m ti pwoblèm. Mimi! Mwen se wè lè jou m konn kiyès ki fè Mimi aksyon sa, tonnè kraze m, men si m ap fout yon dènye kal, m pa pale. Bon dread la ou pa ka bay koulè fè nou ta fout yon dènye kal. Ki dread sa? Mimi! Fè mwen kleren wi. Ey, demwazèl! Malo! Si pase l frape sniper l prale. Sa w genyen jenòm? Talè, kòman sa m genyen an? E, m te byen bezwen w wi menn. Pase ou pote m plent pou Mimi pandan plizyè fwa. E dènye fwa m sou pote m plent pou Mimi, m pa janm wè Mimi. Sa k pase? Ban m yon ti enfòmasyon de sa. Sa m ta renmen konnen mwen menm sèlman. Oh, gad yon jenòm soumoun mesye. Te wè m kenbe Mimi pou ou? Fò w di m byen wi patwon. Si l konplis fò w di m byen pou m koupe zòrèy li la e mwen. M sou sa e mwen menm. Menm mwen k sniper. Talè Sniper, fon poze, fon poze. Wi. Kòman fè depi lè w ap pote, w ap plede pote m plent pou li a? M sonje dènye mo ou pote yon plent pou li, ou di m konsa wi, si m pa fè l poze m, sa l pran se pa l. Epi kounye a la w ap vin si m te, talè, ou kwè m tande, ou kwè m tande Mimi se te bon zanmi w. Mimi disparèt sa pa fè w ni cho ni frèt. Kòmsi m ta di w, kòm m te bezwen pran nèg la. Gon yon bri k ap kouri yo di m konsa, mennaj ki te, ti patnè m te k te renmen a Mimi an, sa m t ap kouri dèyè l la, m tande se avè w li renmen kounye a. Tanpri souple mwen, mesi. M tout wap vin dim la. Depi dat m pa pale avèk Mimou lan, wap vin mande m pou Mimi. Dat m pa pale avèk Mimou lan. Mete m atè mwen tande. Kijan w pale avèk bòs sa la ou menm? E ou menm sa w gen ou menm, ou cho konsa ou menm? Gade ou wè jan w reponn nan la, si bòs sa te gentan ban m kòb la pou m te achte lòt kleren, gade m t ap esploze boutèy sa nan tèt ou. Esploze l non. M p ap ba w manti. Bon se w bagay serye ap vin di m mwen menm. Poze w tande ou menm. Esploze, m te wè. Bon se w bagay serye m t ap di mwen menm. M te ka esploze boutèy la nan figi w. Poze w tande, poze w. E pa lonje dwèt nan figi m patwon. Poze w tande, tout soti kleren deja. Sa w ap fè, aji non. Bon se w bagay t ap di mwen menm. Aji non, e pa djed la non k la. Men ou pa janm vle aji. Manzè pase l frape. Mesye, manzè konplis nan lanmò Mimi wi. Li konplis nan lanmò Mimi? Si Mimi mouri, pase m pa wè Mimi, Mimi, m pa janm wè Mimi. Sa w vle di, sa m vle fè mwen menm. M ap met kò m deyò. M pral mennen pwòp ti ankèt mwen pase men si manzè konplis m sipoze konnen, paske m ap met kò m deyò. M ap met kò m deyò èvè jan, m ap met kò m deyò èvè jan. W ap di m ou konn yon enfòmasyon ke m pa konnen. Poukisa w pa met snaypè sou kou w? Ann ale, m konn sa m pral fè nan. M p ap monte ankò non. M tann tou desann. M gon bagay m pral jere. M ap tounen pou m pa met kò m deyò twò plis. M panse w bagay serye lòt y ap di mwen menm, gad jan w vin deranje m. E pa Mimi n ap chache pou n jwenn Mimi. Men m konnen pou Doni, m ap fè tout sa m kapab pou m kenbe Doni mwen menm. Men gad jan w vin deranje m. Yo baba, ou pa nan fò, ou pa nan pale ta tifi sa. E lontan m te renmen tifi sa menn. Kounya la m pa nan tifi sa ankò baz. M pa nan tifi sa ankò menn. Kounya la renmen afè avèk Mimi e Mimi. Nan moman la e Mimi pou n chache menn. Bon, ou pa wè l. Mimi gen pwoblèm menn ki se madanm ou menn ou mò kè kal. M pa konn sa k koz sa non menn. Yo, ban m di w, ban m di w menn, yo. Konsènan de bagay Mimi an menn, m bezwen pale avè w menn. Sa vle di tifi a m tande l pèdi a menn. Ou pa gen kontwòl ou menn. M ap pale kontwole bouch ou. Di madanm mwen presize. Kòman madanm ou? Nwa freo. Yo poze w tande menn. Oh, sa k pase misye la menn? Wi menn, èske èske ou pa konnen. Pa poze m kesyon. Ti banben w lan pou poze. Ti banben w lan pou poze kesyon. Se a Kimi l renmen, renmen a manbo kounya. Malfektèz. Kòman malfektèz la menn? Palan palan de Kimi frè m. Kòmsi gon soupson k ap pale de manzè paske m te konn manzè genlè te renmen misye. Konsa m di w lan. Ti banben w lan, e ti banben w lan pou pale. Mesye poze non mesye. Ti banben w lan k fè l touye l depi w wè sa bagay m pa janm wè madanm mwen. M pa janm kwaze a madanm mwen depi lè m konnen m la non. Yo fò fò mesye m te yon jan menn kòmsi fò n oblije plis serye kounya papa. Yo fò n chache fanm nan papa. Pa serye m ap serye avè w ankò non frè m. Depi lè m fin ba madanm mwen flè a m si regrèt. Va ti e bouche koka banm ti goup. E nap banm madanm mwen mesye. Ah genlè map m rele w kòmsi pou m pale ansanm avè w kòmsi. Non pa pale avè w paske m pa zanmi w. De tifi a menn. Tifi a pa fanmi m non menn. E kòmsi misye te renmen ansanm avè l yo kè m sansib pou li. M pa zanmi w pa poze m kesyon sa yo. M te anvi kòmsi pale de sa menn. E nap tou kanpe la pou n tou banm madanm mwen. Kòman sa ale papa? Mesye m pap ba nou manti nap tou kanpe la pou n banm madanm mwen. Kòman la? Yo banm pase nan. Tou kanpe la mesye nap banm madanm mwen. Nap banm madanm mwen mesye. Kòman sa la kòman? Sa menn m tèlman rayi sa misye, ti piti a soumoun, misye soumoun li menn. Oh Djo, oh gwosè djòl li tou.